Pèp ayisyen kòman nou ye? M vin fè yon ti pale avè nou. M di nou bonswa, m di nou bonjou. Sa depan de lè n ap gad videyo sa. Avèk anpil tristès, avèk anpil chagren, m pa ka di nou bòn ane. Paske depi 86, nou pa janm gen yon bòn ane. Nou toujou gen yon bòn konba. Nou toujou nan batay. Nou toujou ap kouri kite lakay nou. Nou toujou ap mouri anba bal, anba kidnapin. Yo toujou ap rache ren nou, rache kè nou, pou y al fè kè lòt nasyon gouye, pou y al fè kè lòt nasyon kontan. Paske nou gen yon pakèt politisyen sal ki san reflechi, ki pa gen anyen nan tèt yo. M p ap janm kab di nou bòn ane. Lè pou bòn ane an vini an, se nou k pou kale je nou pou nou fè bòn ane sa a. Paske nou tèlman sitirè, nou tèlman dolote moun. Leslie Voltaire pòte yon ti chen tiwawa yo, ti figi li, ti zo tèt li. Li kanpe a dyòl li, li vin fè deklarasyon, ap vin fè diskou. Èske kounye a la nou ka pran diskou? Anpi gen nan nou k kontan pou diskou Leslie Voltaire fè, li deklare lagè avèk gang. Nou panse Leslie Voltaire panse a kraze gang, a demantle gang? Kilè n ap kale je nou? Kilè n ap sispann kite enbesil? Gen radyo jounalis ki kontan Leslie Voltaire pral batay ak gang. Depi kilè? Depi ki tan? M pa di nou nan tout Ayisyen m pa ka sòt. Paske m ap viv Ozetazini trè lontan. M eklere. Paske lè m te Ayiti m te sòt. Menm lè m t al lekòl m te toujou yon pwen enpèsi. M te pi mal. Men pandan m vin fè 20 konbyen tan nan peyi etranje, m vin konn yon seri de bagay, m vin chita nan reyalite. Mwen konn gwosè m, mwen konn wotè m, mwen konn bèlte m. Daprè jan m jere tèt mwen nan peyi etranje, pou n ap aplodi Leslie Voltaire k ap fè diskou gwo jodi premye janvye pou kè nou kontan pou sa. Yo pral demantle bandi. Lè yo demantle bandi a, kote yo pral vòlè pouvwa? Kote yo pral fè kòb? Lè yo di nou enbesil, nou fache. Fò nou asepte nou se yon bann makak. Leslie Voltaire pi makak wi, men nou menm nou vin souzestime makak. Paske moun fè sa yo vle avè nou. Paske nou gen ti tanperaman, nou relanmre. Lè yo fin krabinen nou, lè yo fin krabinen nou, y ap fè nou dous, epi n ap relanmre pou sa moun nan di a. E sa moun nan di a pa verite. Nou wè Leslie Voltaire a se yon moun. Si Leslie Voltaire te yon moun kòm etan pran pòz chèf yo prezidan, 3 vòlè sa k bò kote l yo, 3 ti visye sa yo, 3 demantlè sa yo, 3 kidnapè bank sa yo, li pa t ap fè yon jan avè yo? Epi gwo jodi premye janvye menm yon soup nou pa ka bwè n ap dòmi anba yon tant. Nou pa gen twalèt lakay nou pou nou twalèt, epi pou n ap aplodi Leslie Voltaire k ap pale kaka a dyòl li. Si se pou mwen, li t ap ranmase kaka al manje kaka. Lè fini l bwè dlo kaka ankò. Pa gen bagay konsa. Nou fèt pou n gen sousi. Nou pa fèt pou n ap aplodi yon moun k ap kraze zo nou, k ap elimine nanm nou, k ap mare sèvo nou. Kisa k Leslie Voltaire? Kisa k 9 koulèv, 9 tèt? Kisa k CPT? Yon gouvènman ilegal. Epi m wè y ap rele moun sa yo Leta. Tout moun k ap rele moun sa yo Leta yo, se yon bann enbesil yo ye tou wi. Paske pifò jounalis yo ap fè lajan. Sa k posede bèl kay, bèl machin ki pa t sou anyen, se dlo lanmè yo t ap bwè lè yo pa ka manje. Kounye a y ap konte lajan. Fò yo fè divèsyon. Ki sa k Leslie Voltaire a? Si Leslie Voltaire te gen nen, li te gen sousi, li te gen kolòn vètebral, fò l ta fèmen bèk li gwo jodi premye janvye a wi. On bann chèf kaka. Se moun moun sa yo ye. Epi se moun sa yo n ap aplodi yo ki pral ki nan lagè avèk gang. Depi dat yo y ap moute la a, yo nan lagè avèk gang. Kisa yo pral demantle gang nan? Ou pa wè se politik k ap fèt? Politik Ayiti pi sal ke tout politik dan tou lè peyi wi. Se fatra k ap fè politik. Kisa w wè moun sa yo prezante? Ou pa wè Leslie Voltaire sanble a yon tiwawa? Nou konn chen tiwawa yo. Se jwèt sèlman y ap fè. Yo pa janm fè yon bagay serye. Epi n ap aplodi yon nèg ki fè yon vye diskou tèt anba pou fè nou dòmi toujou sou jan nou fin pou jan n ap dòmi an. Men nou ka pa leve ankò. Nou ka pa leve ankò. Epi n ap aplodi l, n ap griyen dan nou. Hey, Leslie Voltaire, gang yo antrave. Nou salòp twòp. Nou salòp twòp. Nou sitirè twòp. Fò n sispann pran nan tonton Nwèl. On pèp pa ka enbesil konsa. Nou pa ka ignoran konsa. A fout kale je nou, nèg la fè on vye diskou, l pral, dat nan, depi 86 n ap goumen ak gang. Nou fout rete la, n ap dòmi, n ap manje lajan gang. Gang ap voye pitit nou lekòl. Menm lapolis gang ap okipe. Y ap ba nou, y ap vin ba nou pawòl pou n dòmi ankò pandan ane a antre a. Leslie Voltaire pral fè eleksyon. Ki bò? A ki sa? Men nou salòp twòp. Ki sa nèg sa yo reprezante? Anyen nan peyi a. On bann chyen yo ye. Yo manje atè, yo pa di mèsi. Y ap woule bèl machin, y ap dòmi nan bèl kay, y ap pran plezi yo. 31 desanm, 24 desanm, epi on pèp menm ap dòmi koukouman anba on tant. Epi nou asepte on bagay konsa. Nou derefize fè on revolisyon avèk Guy Philippe. Nou pito pase mizè a avèk dan kras sa yo, dan bonbon sa yo, chyen sal sa yo, restavèk sa yo, boul sik sa yo. On bann gason anba ti vant yo dous pi mal pase fanm, depi yo wè lajan, depi yo wè pouvwa. Epi n ap aplodi on jak sal konsa, on palfrenye konsa, moun ki pa t janm anyen. On achitèk gang, on achitèk vòlè. Se on konpayi vòlè nèg yo moute, on konpayi mafya pou yo kraze on pèp, pou yo kraze on kès leta. Ansanm mele avèk lapolis tèt kaka a, lapolis santi a, on fatra pou yo ekspilse nan figi moun, vye lapolis a tout lame sal sa a. Bann ranyon. Kisa yo vin regle? Ap vin bay diskou nou menm n ap tande diskou malpwòpte. Men kisa nou vo? Ki moun nou ye? Tout sa k pa bon se pou nou. Nou bliye vit. Ti souf nou kout. Ti kè nou piti. Pa pran men nou pou wè sa k ap rive nou. Pa mache a Guy Philippe pou wè sa k ap rive nou. N asepte soufri anba bawon lakwa, anba lisifè, anba marinèt pye chèch. Epi y ap bat ponpye ap bat pou l sove nou, n ap kouri pou dlo, epi n ap dòmi nan dife. Bann salòp, pa fout klere je nou pou wè. Se nou k ap wè l. Nou koz tout lemond, tout Ayisyen k ap viv nan lemond ap pase mizè. Avèk yon koulèv 9 pil kaka, 9 ti vòlè, 9 anba ti vant, 9 ti sousou, 9 grapyay, 9 restan moun. Epi n ap bat bravo pou Leslie Voltaire k ap fè yon kaka, chak sa l fè n ap bat bravo pou li, epi n ap pase mizè, n ap soufri. Pa gen lekòl, pa gen anyen, pa gen travay. Yo menm y ap banbile nan lajan. Men li lè li tan pèp ayisyen pou n kite salòp. Aprann lave mouda nou. Vaz la kraze, voye jete. Ou stil kenbe l lakay ou, w ap toujou gade fatra lakay ou. Babay, à bon entendeur, salut. Men kote moun ap fonksyone. Ok? Nou ta renmen konsa tou e nou te konsa. Fòk nou refè l ankò. Pakèt ti vòlè k ap piye yon peyi. Men gen bagay k ap vini. Tann. Babay.